E mwen retounen la, mwen pa t Ayiti, se yè m antre. Mwen nan misyon an Repiblik Dominikèn. Menm mesaj ke Leseyè ban mwen pou Ayiti, se menm li menm li voye m al di an Repiblik Dominikèn. Men m te santi yon pouse pou m antre Ayiti pli vit ke posib. Men m pa t ka konprann poukisa. Epi se konsa yè mwen antre Ayiti. Epi yè swa, mwen ap resevwa anpil pwofesi ankò pou Ayiti. E pa gen yon pwofesi ke Yeshua Mashiach ban mwen pou Ayiti, jan m te di l la, ke moun poko wè l. Tout sa Bondye di depi an 2019 m ap vin la, poko janm di yon moun ki pa tande l, ki pa wè l. E Yeshua te voye m vin pale konsènan de epidemi k ap vini yo. Mwen te site yo, se te lafyèv, grip, epi gòj fè mal avèk yon epidemi gratèl ke mwen te vin la, mwen te di l deja. E gen gratèl la vrèman la. E mwen te bay medikaman, yo te di, Bondye te di m pou m di moun yo pou yo achte medikaman met la, fèy, pou yo chèche fèy yo mete la paske ou p ap ka sòti, moun pa pral ka rankontre ak moun ankò. Paske li di m maladi gratèl la reprezante menm jan avèk maladi lèp. Li di si yon moun lakay ou genyen l, ou dwe jete vètman ke moun nan kouche a, pa melanje anyen nou avèk maladi gratèl lan. E li di anpil otorite pral gen maladi an. Li di anpil moun pral mouri de maladi an. Se yon maladi ki frajil, ki trè danje. Men se de kò k ap goumen la. Gen yon fyèv, yon grip, yon gòj fè mal. Gen moun ki panse se kowona li ye, li pa kowona. Li pi danje ke kowona. Men nou menm, pa rapò ke kòm nou se yon pèp ki chwazi e fè pou l ta fè nan kò a, li pa fè l. E konsènan de kisa mwen vin la, li voye nouvo kalandriye pou pèp lan. Ke li te mete yon moun pou te fè nouvo kalandriye pou pèp ayisyen an. Sa se nouvo kalandriye an ki sòti. Ke li ban m lòd yè swa, li di m sòti nouvo kalandriye an e pibliye l pou pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa pral itilize kalandriye lepap fè l e lòt peyi fè. Sa se nouvo kalandriye ayisyen. Ki diferans ki genyen antre kalandriye? Kalandriye sa, se yon kalandriye ki pale de lalin nan avèk jou. Kòmsi yo te ba nou lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Ke kalandriye sa, li pa gen ni 18, ni 28. De jou sa yo elimine. Nimewo sa yo elimine. Paske se de nimewo Iliminati ke yo ye. Sa se kalandriye an, mwen moutre tout moun li. Ou kapab fè kopi l, ou sòti l, ou kapab distribiye l paske li gen chandelye a ki reprezante nan palmis lan. Ok. Li gen lèt ebre an pou fè konnen ke nou se yon pèp jwif ki se pèp ebre an. Epi lalin nan, se te nan lalin nan pou nou te kontwole jou, mwa, ane yo. Ok, sa se kalandriye an. Sa se 10 kòmandman an, mwen tounen avè l ankò, li te voye di ke pou tout moun pran 10 kòmandman, fè kopi l, mete l nan papòt lakay ou pou katastwòf, maladi k ap vini, epidemi yo. Non sèlman ou dwe li l e fè timoun lakay ou li l e aprann yo li de tèt. Ou menm ankò ou gen pou fè 10 kopi pou bay lòt 10 moun ankò. E 10 moun sa a pral fè menm jan avèk ou jiskaske tout pèp ayisyen gen 10 kòmandman sa a nan men yo. Li pale ankò de pwofesi an, de 10 kòmandman, epidemi, fyèv, grip, gòj fè mal, yè swa ke mwen resevwa pwofesi an, li pale de gratèl. Li voye medikaman. Li di medikaman an pa pou tout moun. Gen moun, l ap tiye ansanm avèk maladi an, menm ke w fè remèd la, ou p ap jwenn jistis ou. Li voye mande yon fèy mwen tande ki rele balanmè, m pa konnen l. Bale anmè. Li pale de dlo, li pale de sitwon, li pale de dlo tyèd. Moun nan gen dwa pa ka jwenn dlo lanmè a, men li kapab jwenn sèl. Y ap pran yon bokit dlo, y ap chofe dlo a. Epi y ap vide sèl lan ladan l. Y ap mete sitwon, epi y ap bwase dlo a. Y ap resite Som 51, Som 46, Som 91. Epi y ap pran, li mande pou tout Ayisyen gen pur lwil doliv lakay nou, pur doliv la. Pou nou priye konsakre l k ap reprezante lwil sent. Si nou gen de pafen santi bon, nou ka itilize l nan lwil lan pou bay lwil lan odè. Pou nou vide 7 gout nan dlo a, sa se pou gratèl la. Epi pou yo kapab benyen. Li pale gen yon losyon ki rele Galocure. Galocure. Galocure, wi. Li di losyon sa a, lè yo fin benyen, pou moun ki gen gratèl lan, y ap itilize l sou kò moun nan pandan 3 fwa pa jou. Apre sa, li pale de pa dwe gen kanaval nan peyi Dayiti. Kanaval la fini ane sa. Pa gen kanaval ane sa. Prezidan Jovenel, eskize si m site non, m pa t dwe site non. Kòm se reprezantan peyi an, m panse w ka gen tande. Li di, maladi sa pral tèlman ravaje, moun pa gen dwa sikile menm kote avèk moun. Paske se yon maladi ki trè atrapan. Li di kanaval la, se fini. Kontra sa p ap peye nan peyi a. Dyab la p ap manje. Li di kanaval fini pou yo fè 3 jou jèn. Vire, vire kanaval lan an 3 jou mach.